E n ap salye pèp ayisyen an pou rezistans li, pou kouraj li nan gwo batay pou chanjman, pou lavi miyò ke jodi a n ap mennen an. Jodi a batay pou liberasyon peyi sa. Batay kont sistèm santi, sistèm konplis sa. Oh, ou mèt kontinye videyo a wi. Apa m fè videyo a kagoul. M pa kidnapè. M ap sere figi m. E jodi a, batay pou n libere peyi sa. Pou nou ka jwenn bon jan dlo potab, bon jan lekòl pwofesyonèl, bon jan inivèsite, bon jan kay pou nou rete, se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout ki ka fè l. Jodi a n ap pwofite voye mesaj sa bay jounalis santi, jounalis kowonpi. N ap voye mesaj sa bay politisyen tradisyonèl santi kowonpi. N ap voye mesaj sa bay boujwa santi kowonpi ki fè moun kwè ke Ariel Henry ba nou kòb, e sa k fè n te sòti pou n ka kraze mouvman pèp la. Pèp ayisyen, lè G9 te leve kanpe ane pase nou pa t kanpe. Nou te goumen pou kont nou. Ane sa pèp la leve, pèp la pran lari, G9 akonpaye l. Se yon maryaj li ye. Pèp la pa ka fè revolisyon san G9, G9 pa ka fè revolisyon san pèp la. Ann met tèt nou ansanm. Mesye je pèp yo, jodi a ann libere pèp la. Nou tout nan katye popilè yo, nou tout ap soufri. Ann bay pèp sa yon chans pou n gen bèl kay pou nou rete, bon ti lekòl pwofesyonèl nou, bon jan inivèsite, pou madanm nou, pou pitit nou ka fè komès. Nou menm k ap pale la, n ap pale nan non fòs revolisyonè. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E, lapolis!